Men jounal la an detay, òganizasyon Ayiti Tou Nèf anonse li jwenn yon medikaman ki fèt ak baz plant natirèl, patikilyèman amwaz la, pou lite kont kowonaviris la nan peyi a. Medikaman sa deja distribye nan diferan rejyon peyi a. Daprè Dieu Mérite Pierre Louis, li trè efikas pou fè prevansyon ak pou trete moun ki deja enfekte ak maladi an. Mesye Pierre Louis mande gouvènman an remèt yo 100 moun ki kontamine ak kovid lan pou l trete rapid rapid. Byen antandi, medikaman ke nou menm nou prepare o nivo de Ayiti Tou Nèf, je veux dire, fitoterapet yo avèk medsen konvansyonèl yo mete ansanm, youn sipòte lòt, yo pwodui medikaman yo a baz de plant natirèl, notamman avèk amwaz, sa nou tande ke k ap fè pale de li nan tout mond lan. Donk, kounye a, yo mete medikaman a dispozisyon de moun yo, e medsen yo fin fè konsiltasyon an, dè le moman ke yo twouve moun yo ta kapab gen kovid la, yo gide yo ki kote y ap jwenn medikaman an pou y al chèche l. Donk, se pa yon bagay ki etranj pou moun yo ke amwaz la, li genyen de eleman ki evidaman bon, ki geri plizyè sentom de maladi. Èske w konprann? Donk, kounye a, de tan sa a a jodi a, nou fè plizyè kategori. Lè m di w plizyè kategori a, sa vle di ke nou fè de medikaman a baz damwaz la pou kovid la, nou fè san amwaz la. Se paske gen 3 lòt plant ki kapab bay menm efè ke amwaz la. Se pa amwaz la sèlman ki ka bay. Donk nou fè avèk amwaz e san amwaz. Donk sa vle di nou gen plis pase 1 mwa edmi depi n ap pwodui medikaman sa yo. Donk gen dè milye de moun ki pran l deja. Nou gen dè temwanyaj byen antandi. Sof ke nou te di pa konte sou temwanyaj nou menm nou bay. Nou mande gouvènman li menm mete nou a leprèv, ban nou 100 moun ki gen kovid 19, k ap touse, ki gen lafyèv e ki pa ka respire, n ap administre yo medikaman. Lè sa gouvènman li menm la va gen de temwanyaj. A se moman temwanyaj sa yo prale pi lwen, n ava gen prezidan pa nou ki prale toupatou dan lemonn al di ke wi, ann Ayiti nou gen remèd, nou genyen jisteman anti kovid 19 la. Men medikaman w ap pran pou kont kovid 19, pa egzanp, yo di w pran 2 bouchon maten, 2 bouchon aswè si w ap fè prevansyon, oubyen w ap pran 2 bouchon chak 2 zèdtan si w deja malad, si w nan yon eta kritik. Aprè 72 è, ou sipoze deja retabli konplètman. Oubyen si se respire ou pa ka respire, aprè 1 èdtan, ou gentan kapab respire kòrèkteman. Si se pa mwens ke sa, paske nou gon temwanyaj ki sirprenan avantyè swa. Bon, men medikaman sa yo di w pran 2 bouchon an, si w bwè tout boutèy la, ou p ap gen anyen. Se sa ki bon, ki bonte fitoterapi a. Sa di ou p ap gen okenn efè segondè menm si w pran tout boutèy la. N ap toujou rete nan dosye medikaman ki kapab trete kowonaviris lan. Coviday, se non yon remèd ayisyen pou geri kowonaviris, daprè sa èboris doktè Berthony Jean Charles fè konnen pandan li t ap patisipe nan ribrik atik 19 maten an sou Scoop FM nan espas gran jounal maten an. Li kontinye pou l di gen yon pati nan medikaman ki disponib gratis, sa ki pral pèmèt wè pi byen toujou efikasite l. Doktè Jean Charles envite moun ki vle jwenn medikaman rantre an kontak avè yo. Nou envite w koute l. Aprè anpil semèn de rechèch, de konsètasyon, nou arive a jwenn yon fòmil ki rele Coviday. Se yon repons avèk de pèsòn ki enfekte e de pèsòn non enfekte atravè yon altènativ medsin natirèl o kovid 19. Rapid rapid, nou konnen ke avan ke moun nan enfekte, gen kèlke sentom ki aparèt sou fòm de fyèv. Mentnan, sentom sa ki aparèt la, kisa l fè? Se atake sistèm iminitè moun nan e pou l kapab rive pou l atake kè li, poumon li e ren li. Mentnan, lòske moun sa a pa fè yon prevansyon pou sa pa kontinye grav, e kounye la, viris la li menm li antre, li manifeste pa de sentom sou fòm de fyèv, fòt fyèv, e yon tous sèch, e li pèd de savè, li pa gen gou nan bouch li, li pa ka pran odè nan nen li, e de fòt doulè, kolik e fatig, e sou fòm de manifestasyon trè sevè. E moun nan pral gen difikilte pou respire, pral gen difikilte tou pou l kapab mache tou paske li atake ren li. San yo pral koagile, san pap kab sikile nan kè a kounye la pral antre de grav pwoblèm. Finalman, nou arive a jwenn yon fòmil pou nou kapab ede popilasyon an sou fòm de Coviday. Mentnan Coviday kisa l ye? E Coviday li menm, li se yon remèd natirèl a baz de plant medisinal e ayisyèn, e espesyalman plant ki alonè se Artemisia ke nou genyen nan peyi an. E li se yon pwodui. pwodui non toksik, sètadi li pa genyen to de toksisite ladan li, li se yon pwodui ki pa nosif, li se yon pwodui ki pa gen inokiyite sou palye de sante moun nan, e li pa genyen sa ki rele mikwòb ladan li, li anti-mikwobyolojik. Sètadi ke si nou pase tès mikwobyolojik nou, n ap travèse li, li pa gen okenn viris, okenn viris ladan li, e li pa gen efè segondè. E Covidail tou se yon remèd ki a baz de prevansyon e li a baz de tretman osi. Mentnan, an se ki konsène dòz lan, Covidail lan, li pèmèt pou nou ranfòse sistèm iminitè de defans moun nan ki swa ke li malad oubyen li poko malad. Si li ta enfekte pa viris lan li menm, remèd la ap pèmèt li retwouve respirasyon li paske li pral atake viris la nan poumon an. Li se yon medikaman antikoagilan, li pral fè san an vin koagile trè byen nan veso sangen yo. Li se yon remèd tou, li bon pou kalkil renal, li pral konbat ensifizans renal lan e li pral fè lasikilasyon nan san an epi li pral fè sa ki rele lasekresyon bil nan fwa a tou. E se yon remèd e reyèlman ki trè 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 efikas. Nou gentan fè prèv li deja. Medikaman an li sou mache, li disponib, kijan yon moun kapab genyen l? E dans un esprit de solidarité, d'équité et d'humanisme, medikaman li sou fòm de chantiyon, kèlkanswa moun ki ta enfekte li kapab rele nan nimewo sa nou pral bay la. E nou konnen ke se ministè de la sante ki se yon ògàn deta regilatè ki pran an chaj. Mentnan n ap travay de konsè avèk ministè lan pou ministè lan genyen echantiyon pou l kapab fè esè klinik pou nou. E aktyèlman la m kapab di w ke se gratwit n ap bay li e OMS aksepte li. Le kontinan afriken ap travay sou li, menm lèzot sosyete an oksidan ap mande pwodui a. Mentnan poukisa pwodui sa tou la kapab non sèlman ede Ayisyen e ede limanite? Se tou senpleman nou bezwen rezilta pwoban di kote de ministè a e de popilasyon an pou nou kapab jwenn pwodui sa pou Ayiti e pou lemond. N ap mete +509 devan l, 49 41 97 81. N ap bay yon lòt nimewo ankò, se 33 73 68 28. 33 73 68 28. Mentnan pou imèl lan, se covidail, kòman covidail ekri? C O V I D H A I 2020 20 20 a commercial gmail.com. E nou sou WhatsApp tou, depi w ta monte sou WhatsApp, voye yon SMS ban nou e rele nou. Doktè Jean Charles di li apresye demach prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, ki chèche kontakte omològ li, prezidan Madagaskar. Li envite chèf leta a pou chita pale ansanm ak èboris ki genyen nan peyi an, k ap reflechi epi ki kòmanse jwenn bon jan rezilta pou rive kwape maladi kowonaviris lan sou tèritwa nasyonal. Le président de la République aksepte ke plant medisinal yo kapab geri kowonaviris la an Ayiti e dan le mond. Nou pa gen pwoblèm avèk sa ditou. E pa bliye nou se Afriken d'outre-mer, nou se Afwo-Karayibeyen, desandan d'Afrik. E m panse ke prezidan an, li fè yon premye pa, dezyèm pa sa pou l fè, li sipoze chita avèk nou lè èboris, nou lè tradipratisyen, avèk tout sektè ki potansyèl anndan medsin tradisyonèl la, k ap travay deja, pa vre? Nou gentan gen fòmil lokal la la, nou gentan gen plant lan ann Ayiti, nou gentan anbwate le pa, nou gen pwodui a disponib. Se pou l fè yon envantè avèk nou, pou wè kisa nou genyen, kisa nou manke, ki èd n ap bezwen nan men Madagaska. Nou pa gen pwoblèm avèk Madagaska. Nous avons besoin de l'aide de Madagascar en tant que pays d'outre-mer d'Afrique, ki se zansèt nou. Men nou menm, an nou fè yon envantè lakay pa nou, ki plant nou genyen, yo genyen, kisa, ki konpetans nou genyen, yo genyen. Mentnan, nou pral nan laboratwa a, n ap teste pa nou an. Depi li mache trè byen pou nou, mentnan n ap travay de konsè avèk Madagaska. Menm Madagaska pèse a lechèl entènasyonal, pou Ayiti pèse osi a lechèl entènasyonal, pou pwodui a disponib dan tout Karayib la, dan Lafrik. Mentnan pou n gen la, Madagaska e Ayiti, pou n kapab mennen lemond, bay lemond swen de sante, e menm jan y ap ban nou, n ap ba yo tou. Mentnan, pandansetan, nou genyen fòmil lan deja, nou fè premye pa a avèk pwòp mwayen obò. Mentnan, Leta sipoze vin chita avèk nou, oubyen pou n al chita avèk yo, pou nou kapab jwenn yon fòmil jeneral pou nou non sèlman fè prevansyon kont la pwopagasyon de la pwopagasyon de viris la atravè peyi an, pou n fè prevansyon pou moun yo pa malad, e dezyèmman, moun ki enfekte yo, pou nou geri yo, pou yo tounen lakay yo, pou Ayiti retounen sa l te ye a, epi tou pou nou di mond lan, men nou ede. Direksyon Plato Santral pou kouwè l ye la, direktè depatmantal sante piblik nan Sant di li konstate plizyè ka kontaminasyon ki lye ak kowonaviris lan nan lopital Sent Terèz Ench. Pou doktè Denis Jean Baptiste, sitiyasyon sa a se rezilta neglijans sitwayen yo ki jouk jounen jodi an poko janm aksepte egzistans maladi a nan peyi Dayiti. Li deplore konpòtman popilasyon an ki pa janm chanje malgre kantite mesaj k ap veyikile nan tout rejyon an sou pwopagasyon kowonaviris lan. Fleurat Daniel ap di nou plis. Direktè depatmantal sante piblik nan, doktè Denis Jean Baptiste, di nan moman sa a, li remake gen plizyè ka ki konfime nan lopital lan. El fè konnen se yon neglijans ki pote pa bò kote popilasyon an ki koz ke yo rive viktim, pandan ke li kontinye mande popilasyon pou pa janm neglije aplike prensip dijyèn yo. Li fè konnen moun yo deklare maladi sa a se pa ayisyen ki pran ladann epitou li pa pou malere, doktè Denis Jean Baptiste t ap pale. Ka sispèk se de ka ki pa ko konfime. Efektivman, te genyen de ka sispèk lopital la, e genyen, men yo se pa moun Enstiti yo ye, se pa moun Plato Santral, yo arive pri la fuit lan, se konfime. Verifye sa pou li paske se pa mwen menm ki sou dosye yo. M pa konnen ki kote yo soti, men se de moun ke yo trake sou fwontyè la, yo konnen e yo anrejistre kanmenm. Sof si yo ta bay manti, men yo konnen ki kote yo, moun ki kote yo ye. Se pou tout sektè li ye. De tout fason, sa ki pou fèt se dè envestigasyon ki pou te mennen pou kote nan zòn ke yo te sòti, yo ta prale yo, dakò? Pou nou alète zòn sa yo. Doktè Denis Jean Baptiste fè konnen li enpòtan pou responsab nan sante piblik kontinye travay men nan men avèk tout lòt enstans ki konsène, pandan ke l fè kwè gen plizyè sitwayen ki deside konfine tèt yo, men gen moun tou ki pa aksepte ret nan konfinman paske yo fè konnen pa gen anyen pou yo manje, fòk se nan lari a yo chèche lavi, pandan ke yo menm se moun ki trè vilnerab an se sans. Fleurat Daniel, Metropole Centre pou yon radyo mondyal, Scoop FM. Fleurat Daniel, korespondan pèmanan nou nan Wo Plato Santral. Anplwaye fonksyon piblik lan pa byen pwoteje, risk pou yo trape maladi kowonaviris lan wo anpil akòz metòd y ap itilize nan kèk ministè, daprè sa konseye politik prezidan repiblik lan Guichard Doré fè konnen. Li mande pou ta gen wotasyon chak 8 jou, patikilyèman pou anplwaye ki pa twò esansyèl yo. Nan entèval sa a, konseye an fè konnen yo ka rive detekte si gen moun ki malad depi lakay yo epi konnen ki desizyon ki pou pran pou anpeche rès anplwaye yo kontamine. Genyen ministè m wè jan yo fè l la, pou mwen menm m panse ke l pa two bon jan yo fè l la. Genyen ki fè moun yo vin travay 2 jou, aprè yo tounen 2 jou aprè, alò ke la décision qui a été prise c'était une rotation hebdomadaire pou 50 pou 100 moun yo. Sètadi fò moun nan fè 8 jou ret lakay, 8 jou yon gwoup vin travay. De sòt ke poukisa yo te pran l kòmsa, se de sòt ke si gen yon moun ki malad, pandan 8 jou y ap gentan manifeste a se moman la li pou ret lakay li. Donk mentnan lè mèt ke moun nan vini 2 jou aprè li retounen 2 jou aprè, donk ou pa ba l yon tan pou wè de manifestasyon vizib, de sinyo oubyen de sentòm ka gen maladi a. Donk sou se pwen la, mwen pale avèk kèk moun ki nan responsab nan leta, m konnen ke se enpe difisil pou sèten ministè pou yo fè reyamenajman, men reyamenajman ki te pwopoze pa le prezidan de la Repiblik, ikonpri pa le premye minis, se te fè yon rotasyon ebdomadè. Yon gwoup vin travay pandan yon semèn, epi li ret lakay li, lòt la vini pran. Bon, men lè l ret lakay la, se pa paske w pa travay, genyen ki ka toujou travay. Pa egzanp, si moun nan se yon kad siperyè, pa egzanp, mwen souvan, m patisipe nan plizyè seminè atravè vizyokonferans avèk ministè edikasyon nasyonal. Men lè kad, men pou yon ti salarye pwobableman ki pa bezwen nesesèman travay li, sètadi aktivite l ap fè a pa vrèman fondamantal pou le bon fonksyonman de ladministrasyon, moun sa a ka fè 50 pousan ebdomadè la, 50 pousan tan lakay li, rès la li vin nan travay. De sòt ke, paske youn nan sousi ke nou bezwen, nou pa bezwen pou nou gen anpil to de kontaminasyon au niveau de l'administration. N'oublie pas que lè dènye chif OMRH bay, une bonne partie de nos cadres yo au-delà de 50 ans de l'administration publique. C'est-à-dire que on a une administration, la haute administration publique, se yon haute administration vieillissante. Donk fò n pran dispozisyon pou n pwoteje moun sa yo. Gen anpil ladan yo ki gen de ka, sa m ta rele de tansyon, gen ladan yo ki gen sik, eksetera. Donk mwen panse ke les directions des ressources humaines au niveau des administrations publiques, fò yo wè sa, paske kan le prezidan ou le premye minis yo te di ke 50 pousan ebdomadè la, se sa paske 1, yo vle pwoteje moun sa yo, paske nou on a les données, gen anpil ladan yo gen sik, gen tansyon, eksetera, des maladies chroniques, donk fò n pwoteje yo. Donk, si anpil ladan yo ka fè travay, sa m ta rele travay e rotasyon ebdomadè la, ki ta pi bon. Men mentnan, m konnen gen kote gen moun vrèman vre, prezans yo endispansab o nivo de ladministrasyon o kotidyen. A se moman, jès baryè yo, fò yo respekte. Donk.